Papa m fè m, yo okipe nou. Manman m mouri. Shit. Vi a dwòl. E frè m nan pa chache anyen pou l fè. Chita jwe domino tout lasent jounen. Misye ap chache travay pou l fè, l fini lekòl li, sèl jwe domino l pran. Ay, bon gaz sa gen la. Ou gade w, w ap pale mal. Sa gen la. M konnen, lavi ap malmennen nou. Ey, m te chita dèyè a la, m t ap reflechi yon bagay. Monchè, m gen yon bèl ide m jwenn nan tèt mwen la a. Sa l ye la? Monchè, kòm ou konnen granpapa nou mouri, li kite tè a, m pa vle al vann li, apre sa pou n fin boule kòb la pou n al pase mizè. M deside fè yon klinik la a. Ou wè, m tou vin ak si a meto m la, nou pral koupe grenn moun. Fè operasyon. Men sa klinik la? Klinik la, e kòmsi lopital, dispansè, sa vle di sinonim, sinonim de lopital. Sinonim, ok. Sa vle di depi w al lopital, lè w al nan klinik e menm jan nan lopital w ale, ou konprann? Yo fè operasyon pou moun. Monchè, sa w di a vrèman enpòtan, men fò nou ta fè sa pi vit. Wi, kounya la nou pral, nou pral. Nou bezwen lajan. Fò n jwenn, fò n jwenn mani an monchè. Men m pa vle pou nou fin fè l pou n al nan kot avèk la CCP a, se. Non monchè, bay, bay nòmal. Nou pa etidye kenn kote. Ki bò sa? Oh, oh, pa fè sa papa. M te gen e tonton m lan, sa k te mouri nan aksidan bato a. Misye doktè l te ye, m te konn ap gade lè l ap opere. Misye, lè misye konn ap pran grenn moun yo bay se. Mwen m pè pran minòt wi frè. Ah monchè nou pa. Ay m pa doktè m pa anyen non mwen menm. Nou men sa nap fè nap konsilte tout bagay tout moun bèt bèt ki vini paske e lajan nou bezwen men nap konsilte yo. Men depi lè m fèt m poko pran prizon non frè. Ah okipe w papa moun nan gen maklouklou la nou geri maklouklou a. Bon. Moun nan gen bò moun ta la fèl mal. M pa fin avè w a 100 pousan non men fò nou ta al etidye bagay sa anvan. Fò nou al aprann li anvan ase. Kisa pou n al aprann nan? Bon m di w m konn fè pratik m pa gen teyori. E mwen bon m pa konn anyen kòman m pral konnen m pral fè yon operasyon. Ah men map montre w. M ap montre w monchè, pase lè fini tou. Sa k pi enpòtan an, se ti franse w pou gen anba djòl ou. Tankou la, lè w wè mwen m ap pale, y ap pran yon bon doktè, nou speak yon franse, nou habladon, ah, tout se. Mwen, ou konnen mwen, e jagon m konn pale, m si moun ap konprann jagon an. Sa, l ap mande reflechi. Epi reflechi. Ebyen, fò nou degaje nou fè sa, si nou bezwen lajan. M konn opere. Lè m pran yon foumi m ap opere. Lè m pran yon marengwen, m ap opere. Tonnè kraze m fò. M fò e ti franse w pou aprann menn. Depi w konn ti franse w, nou jagon, nou abladon, tout e ti franse menn. E nan jagon m fò ase. Jagon menn. M ka pale jagon sou moun yo la, moun yo pa konprann. M gon liv ki gen tout lang yo nèt, toutes les langues de la province. Ok. Kounya sa m pral fè, m pral dèyè yon blous pou mezire blous la. Blou, ade li blou a? Se yon wòb bagay ou konn wè doktè yo met sou yo. Ah, ok, ok, yo mete yo kanpe. Yo pran yon bagay. Blou, blou. Kounya la, blouz. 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 Epi pou n fè operasyon menn. W ap enfimye. Epi m ap doktè. Men yo konn di enfimye a, e bagay lè w ap plante plant. Non monchè. Bay lè w fè fimye, e pa fimye non w ap bay. Ou met nan mouda plant e pa bay sa yo ou ba. M pa di w fimye non men m di w enfimye. An kreyòl yo rele yo mis. Men e fanm m konn wè k fè yo. E fanm. Kòm e lajan n bezwen. N ap fè l. Men wi m ka enfimye a tou wi. Pou m met bagay nan mouda pyebwa. Mwen w ap opere moun yo. Ah m dwe pa pyebwa papa. Bay moun k ap travay ansanm a doktè. Ah ok m ap ka, ok m ap ka fè sa. Ou konprann kòmsi tou w ap mezire bò mounda moun yo. Si moun nan gen bò mounda l ki rache ou konnen fò koupe l pou panse l tout sa yo. Bay kounya sa m pral fè la m pral kite w. M pral dèyè blouz la. Enben ok. Anben ya m pral lage m pral dèyè blouz la. Rete la m ap vini m pral dèyè blouz la pou ou. Ok blouz. Anben m lage. Enben m ap tann ou. Ya. Kounya. Si. Frè m di l al dèyè blou. M ap tann blou a mwen. Mwen sa rele blou a non. Blou. Te konn telefòn te konn rele blou mwen m pa konn se yon telefòn l ap vin avè l mwen. M ta tou konn ap bay yon touch. Yon ti blou. Ta pase dwèt mwen. Way. Wi, se bon. Pye kaka. Sa w ye la menm? Kote blou a? Dat sa m ap tann blou a. Se fè m manke pike pye m la menm. Kote blou a? Men blous la wi menm, pa sou mwen. M pa wè l non, m pa wè l non. A ba li. Non, kote l? Men ni frè m. Lè w met sa sou ou, sanble yon bon doktè kenbe sa. Kenbe sa. Sa rele su emeto. Emeto. Retire sa bro. E sa k blou a? Wi men e sa k blou la, e lè w kenbe l menn. W ap opere yon grenn, gade. A bon. Mezou. Sa m te panse e pa li menm non frè. Oh, kisa w te panse? Yon zam m ta pral dèyè pou ou? E blues ou te di m wi. A men e blues m te di w. E pa yon blues ki sou ou la. Sorry. Bay malè. O m gentan sanble a bon enfimyèz la wi. Wi, enfimyè, enfimyè. Kounya sa m pral achte la. Men konn gon bagay m konn yo pase nan kou yo, pou met nan kè moun nan pou kontwole met nan zòrèy yo, on kas, on kas. On kas. Non monchè sa rele sonn, sonn. An kreyòl yo rele l kas wifi. Kas wifi ok. Fò n ta gen tout bagay sa yo. Fò n gen. Fò nou ta gen. Non men m gen. Konn gon bagay konn met anba bra tou pou kontwole tanperati moun nan. Wi, bagay sa tou e avè l yo mezire nonb de pwèl moun nan. Anba pwèl. Ok. Kounya la men m gen sereng yo, m gentan tcheke sereng yo, m tcheke tout bagay. M sereng, sereng la bay lòt. Li e adan nou mete zegwi ap pike moun nan. Fò tou mete m ba yo. Wap pike moun. Non monchè fò m al fè pratik avè w. M al fè pratik. Ou konn gen de kèk chen mouri la fò n al dèyè chen yo pou n. Pou n fann yo. Pou n fann yo pou m moutre w. Medam yo m ap ka akouchman. L ap bon vre. Lè w pran medam yo baz. Ou konn medam yo renmen doktè k fò. Men ou konnen mwen, m cho fò m ta gen yon lasèt tenis m ka mare granmè pa dèyè, m pase nan kou m paske m cho. M pap ka fè akouchman konsa. E nan krèy m tou m pral fè. E pa bay krèy m tou m pral fè non. On klinik m pral fè pou m opere moun lè moun nan malad menm tou. Anben, lè fi a fè pitit li, gon jan l ap chita kou bagay la wi. Ah, mande papa, w ap ka jere sa. E wè sa m ap ka fè nan lopital la. Gen remèd pou sa menn. M ap ba w on de pake klowòks wa mete on ti bagay ladan l pou w ap bwè. Ya menn. Sa m te di w, wè, ban m wè si w gen memwa. Kijan m te di w sa rele? Siyameto. Siyemeto. Oh, siyemeto, siyemeto. Wè lè w pran sa bas, ou pran pye malad. Oh! Wè gentan fò la. Wè siyemeto sa, sa file bas. M sot file l la bas. Nan byen wi. Sa menm. Epi kounya sa n ap fè, sa n ap fè? Fò nou ta prepare, fò nou ta prepare ti chanm nan. N ap prepare ti chanm nan. Pita m ap ret tann ou pou w vin ede m prepare ti chanm nan. An nan gen kabann tout bagay. Kabann la, n ap tcheke tout bagay. Mwen m gentan achte yon bwat sereng la frè m. Mwen gentan yon sèl bagay la m ap ka fè mwen. Kisa li la? Akouchman. Pou fanm yo. Pou fanm yo, fanm yo konnen yo renmen sa. Yo renmen doktè ki fò. Men sa w pral fè, w pral. Men, fò m ta yon asèt tenis mare grenn pa dèyè a. Ya men. M cho. Ou cho anmè. M pap ka. E kanmenm e mwen pou fè akouchman yo. E ou pou fè. Mwen avè w. Mwen pran jòf. Mwen pran jòf. E jòf e ou ye. Bon pou wotè w ye la men w ap pale de. M te pale w frè m. Ou te pale m de wa. M pa konn anyen nan bagay fè operasyon. Ah, se pou akouchman m ka fè. Sa yon ti bagay trè senp. Men sa w fè. Pita n ap vin prepare chanm. M ka fè akouchman. Woy. Pita pou vin prepare chanm nan, n ap dèyè, n ap prete bale a. N ap prepare, n ap pou n prepare tout bagay nou. Prepare tout bagay, apre sa, lè fini tou fò m vin fè teyori yo avè w tou wi. Fò m vin moutre w pale ti fransè, I, je speak, feminen de fransè sa l bay. Fransezis, ou poko, ou poko. M pa raple m, m pa raple m, m pa raple m. Fò w konn tout bagay sa yo monchè. Ok. Nou pral prepare bagay yo. N ap prepare bagay yo. Ouf, mesye. Dlo a cho. Ouf. Dlo a cho. Èt fò m chèche jwenn yon bagay a maklouklou sa mesye. Gade kisa fò m mete m non. Oh. Oh, maklouklou a cho. M bay maklouklou a dlo l pa fè anyen mwen mesye. Oh, m pa konn sa m fè a maklouklou a non. Oh, mesye. Dlo a fini m pa ka, m pa gen dlo pou m vide nan maklouklou a ankò. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sa pa fè yon moun non. Kèt, van bouch mwen pa fè anyen pou li. Jezi. Menm manje l fè m pa ka manje. Gade yon maklouklou mesye. Maklouklou a domine m, li domine m. Depi maten m poko pran anyen non mesye. Ouf, lavi. Oh, sa k ap fèt? Kolòn, kolòn. Kòman ye, kòman ye? Woy! Gad nèg sa, sa w gen la min? Mezanmi! Woy, m pa ka ret bò kote w la papa. M ale. Chita non men, nou lòt chita. Chè, m ap kola wè w, w ap kola mwen papa. Chè, m p ap ret bò kote w apa. Pa manyen m papa. Oh. Rete non, men rete. Oh, rete, yo. Ki maladi fè la men? Yo, ou pa lopital men? An tou pa konprann sa m gen la. W ap fin nwi m avèk afè m lan la toujou. Fò m detache sa pou ou. E pa paske m gen sa pou konnen m egare. Gade, gade, gade. Yo, sa ba m te ka di w. On ti bagay. Ti bagay, monchè. Ti bagay. Yo, w a make tou gen la menm. Ti bagay, bon. Bagay la menm, wi. Ap domine m. Ti kalme menm. Yo, m ap mande w pou e makoukou a, hein. Mezanmi. Ti kalme menm. A di jan bagay sa ye nan moun lò chich toujou menm. Sa e la m ta ba w bonbon. Gade, gade pou se mwen bagay la ba mwen mesye. La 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 nan moun. Konnen gwo makoukou nan moun dal konsa men ni chich pa sa m pa konnen. On ti bonbon mande nèg la men. On ti bonbon mande li men. Wè, moun sa yo pa bale. Sa di mwen kou vin la pou m bale men. Se kon kay ou lwe. Ey, jan mwen la sou Mwen m ap pran kèk ti bagay pou yo. Mwen la, li fè lè la wi. M al regle afè mwen. Fè lè la, talè m prale la. Konnen ou pa konnen. A di la kòmsi mwen m ap travay bò isi a. M ap manje tout. Konnen ou pa konnen. Kounya la, m gen ti frè m, ti frè m sòti depi maten m pa wè l. Kote l dwe ale? M pa janm wè misye, misye sòti menm. E m bezwen al fè tout preparasyon yo. Frè, sa gen la? Ou pa misye lakay la menm? Sa w mare min ou konsa men la? E maten m ap chache w konn al regle bagay yo, m pa janm wè w. Ah monchè, e la m ye, e la m ye depi maten. Fò nou degaje nou fè l. Fò nou ta al chache w. Ah men fò n al pwòpte anndan men nou pa ka resevwa moun yo sal. Fò nou ta al kot vwazen an pou n al dèyè yon bale prete pou n ka netwaye anndan. E vre sa w di a. Men sa n ap fè, sa n ap fè. Nou pral lase, nou pral kot vwazen an. Enben, ann ale non. Enben, ann ale. Wi, kay la bèl. E sitou nan peyi sa tou, pou kite jenn gason nan gwosè cheve sa mete. Men m toujou pale misye pou cheve a. Wè mwen ti wè chèn sa m met la m pè. Sa k fè sa la? Pase wè si m pa mache a mouchwa m sa se. Vwazen kote nou vini vwazen? Men misye pale la. Konnen chen w Sa poze non sa ti bagay m ap fè sa m al fè yon ti travay. Vwazen, pa nou vini kote nou la. Pa pale non, pou mwen pale, moun kay la ni mesye. Sa nou vle men sèlman sa, an nou pale. Vwazen, pote balè m al pwòpte.